le sida. São Paulo. Lè w vini, w a fè manje. An? Lè m vini, m a fè kisa? W ap fè manje. Ok, non, non pa gen pwoblèm non. Lè m vini, bon, mwen menm, gras a Dye manman m te moutre m fè manje. M pa bezwen fanm tou nan kay pou m ap mete fanm, m ap peye kay, pou m ap peye kay chak. W ap fè manje, manje sale, manje a sale. Bon, lè konsa, bon, dèfwa menm lè m grangou anpil, m fòse m manje l, m bwè dlo, men kounye a pou ret 2 semèn nan yon kay, chak jou leve w di konsa, ou pa byen, ou pa byen, ou pa fè manje. Ou pa fè manje, m ka konte sou dwèt men w fè manje 2 fwa pandan 2 semèn sa k pase. Ou te konn manje yo deja lè n te fèk ansanm. Se yon lòt fi ou jwenn k ap ba w manje. Chak jou w vin ou di manje m sale. Ou konn sa k pase k fè m te konn manje yo? Sa k fè sa? M panse w te ka amelyore chak jou paske gen bagay moun fè, se erè yo ye men cheri w ap fè manje. Ou konn fè konsa epi w pa janm montre m fè. Ah, anben, oh! Ah, sa vle di m avè w pou m te moutre w fè manje tou? M pa t gen pwoblèm, m te ka moutre w fè yon bagay nan yon manje. Ou te gen dwa pa t konn fè tèl manje, m konn fè l, m moutre w li. Yon lòt fi ou gen k ap ba w manje. Menm yon zo ou pa ka fè non, ou pa ka fè non, pou l pa sale non. Ou pa t voye m al nan kou kizin pou ou. Ah, ben ok, men sa w ap fè cheri m nan. Nou p ap nan diskisyon. Pran ti bagay ou yo, ti pakèt ou yo, gade, mwen te ale kay manman w al mande l pou l aprann ou fè manje. Paske gen lè nou menm jèn fanm sa yo, lè n leve granmoun lakay nou t ap fè manje, nou menm nou pa chita nan kizin non. Manman m e pa sèvant manman m te ye. Gade, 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 fè sa pou mwen, gade, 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 fè sa pou mwen, gade. Ranmase ti pakèt ou yo, ban m kay la. M ap fè manje kounye a lè m vini, men m ap konnen m pa gen moun m kite nan kay k ap vin di m chak jou yo fatige. M ap peye kay, chak jou m pral travay, lè gen bagay pou w achte, w achte l, w ap mache byen bèl, w ap fè bèl fanm nan lari a, kounye a pou di m konsa pou m fè manje. Ok, m ap fè manje, gade. Mache kò sou mwen, tande ok. Talè nou pa nan pale anpil. Chak jou diskisyon, chak li vini fè manje yo, cheri manje sale, sisi kwèdè, ou pa konn fè manje sale. W ap fè l lè w vini kounye a. E twòp sitirans m baw chak jou vini cheri manje sale manje sale kounya fè pou kòw. Mwen m di w sa deja wi, m di w sa deja wi, m ap fè l paske m konn fè, gras a Dye m te leve a manman, m konn fè, men w pap ret isi a, w prale al kot manman w al di l konsa pou l aprann ou fè manje. Ou poko konn sa w ap di a. Ok. Ou pat ka mande manman m si m te konn fè manje avan? Ala de kaka, kounya m pral lakay an, sa vle di lè m t al mande manman w lave w lan tou, fò m te mande l si w konn fè manje, enben m a mande l si w konn lave rad ou tou? Gen machin? Gen machin, wi, wi, teknoloji. Fouk kilòt nou konnen kraze, hum. Ale, pa fè djòl mwen long non, m ap sòti la lè m vini pou m jwenn kay, m ap sòti la lè m vini pou m jwenn kay mwen an blanch, tande. Gen moun ki bezwen kay sa a pou l rete jan w wè a. Gen moun k ap bezwen l. Enben se sa wi, paske w gentan gen yon lòt moun w ap vin met ladan l. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se sa k koz. Gade, m ap sòti la, kòm se nan restoran m pral jwenn yon bagay pou m manje, m pral manje, lè m vini la, lè m vini la. Silvouplè madam, pou n pa nan diskisyon nan zen, paske mwen menm m pa pral fè vwazinaj ap tande mwen menm k ap fè diskisyon joure avèk fanm. Fè l pou mwen trankil. Bon chak jou w ap fè l jodi a w pa vle sa? Anben, nou p ap fè l jodi a. Se yon lè pou chanje. Lavi se yon lè pou chanje. Un jour pour chaque chose. M ap sòti la, silvouplè manman m nan. La reine, silvouplè. M ap sòti la lè m vini, fè m pa wè w bò isi a, tande. Bon, la, m fè twalèt mwen, m ranje kabann nan epi m al fè manje. M kite pou mesye a, paske li konn vini talè. Lè l fè mal pou pa menm manje menm li sòti. Li sòti e jis lè l vin nan nwit lè sa pou mwen manje. Li renmen dòmi a manje tou kanpe nan vant. Tout sa m gen pou fè yo la. Sa nèg sa panse la menm? Bon se yon favè, yon favè m fè l, m ki fè m te ansanm avè l, epi kounye a l ap vin ranse ansanm avè m, m pa konn fè manje. Bon, valè moun ki dèyè m, ki bezwen pou m chita la tankou se yon prensès, m pa bezwen lave, m pa bezwen fè anyen ke yo ka fè tout bagay pou mwen, m te fè l favè, m ansanm avèk li. Kounye a l ap vin ranse avè m. Tout jounen l vini yon diskisyon, manje sale, l pa konn fè manje, l pa konn fè manje. Kounye a ou pou met, w ap boule plim ponyèt ou tou pou fè manje. Sa l panse menm? Cheri, sa fè lontan m bezwen di w yon bagay men m te toujou ap swiv toujou pou m wè èske panse m fè a se yon bon panse l ye. Kisa l ye la manmi? M santi a chak fwa lè w sòti yo, w ap twonpe m. Pandan m chita la m ap reflechi m, epi m konn sa m ap fè, m tou kite kay li a ba li paske. M ap tou kite kay li a ba li. M pral rele yon Uber m al jwenn fanmi m. Epi, bon, valè nèg ki dèyè m, li wè m rete la, o m gen mari, m gen mari, epi kounye a la l ap vin ban m pwoblèm poutèt yon ti manje m pa konn fè. Valè nèg ki dèyè m, m ap kite kay li a ba li paske m two, sa twòp pou mwen. Li ban m twòp pwoblèm kounye a. Chak jou diskisyon, diskisyon. Kòm li di, piga l vin jwenn mwen la, mwen menm m ap kite kay li a ba li. Men, Poukisa w m pa oblije ka. panse yon bagay konsa? Oh, m ka panse paske chak jou ou sòti. Depi w wè ou sot travay, li mèt lè li a ou p ap rete pou w pa sòti non. Cheri m di w sa deja, e m ap redi w sa ankò. Se sèl ou menm mwen genyen. E m pa imajine vi m san ou. M ta swete sa, m ta swete e pa pawòl w ap ban mwen, e pa bèl pawòl w ap ban mwen. Èske w ka di m tou konbyen tan mwen ansanm avè w nou genyen? Se vre nou gen anpil tan ansanm men, si ou ta ap twonpe m, sa pa ta anpeche w twonpe m non. Ok. Èske w ka di m tou kisa ou genyen ke, kisa w pa genyen ke mwen menm m pral chèche lakay yon lòt fi? Bon, si ou santi w fè twòp tan avè m, ou te ka al chèche yon lòt deyò. M konnen e fi m ye, m ka toujou fè yon pakèt panse. Ok, men èske w panse, èske w pa panse mwen menm tou m ka, m ka ap imajine menm jan ansanm avè w? Non, mwen menm m pa sòti. Ou pa sòti. M pa sòti. Aprè lè m al achte sèlman si m bezwen yon bagay deyò a, men mwen menm chak jou, kèlkeswa lè li a, w ap pa sòti deyò non. Antouka cheri, bagay sa yo, pa panse yo, ok, paske m santi m ap byen viv ansanm avè w. M pa ta renmen relasyon mwen ansanm avè w la li gen pwoblèm. Paske a chak fwa w panse yon bagay negatif nan yon relasyon, se espas w ap bay, ok. Wi ok cheri, pa gen pwoblèm. Tande, kòm ou pral travay, w ap dòmi? Ok cheri. Se demen si fòk mwen leve bonè m al travay. Dakò. Ou ap kouvri? Ah, li fè chalè cheri. Oh, wa kouvri? E kilè li te fè chalè konsa? Ban m kouvri w. Ok, bòn nwi boo. Bòn nwi, bòn nwi. Cheri, cheri, oh, ou pa pral travay jodi a, lè a rive ou pa leve. Ah. Fè jan w vle, fè jan w vle. Tèlman m ap konnen nou fatige, leve non. Reveye w, lè a travay la rive. Reveye w, li jou. Ou pa wè ki lè l ye la, solèy gentan leve wi. Waw! Se ou menm ki fè sa wi menn. Ou kenbe m nan pale yè swa menn. M pale avè w wi pou w ka korije. Men al benyen non pou w ka al travay la. Sa pa sa yo ka mete m deyò ladan non menn. Al benyen non pou w ka. Waw! Tout jounen m pran pati. Ou tande ou fèk ta pral travay la. Men gade m ap gade wout li la pou m wè si l pap chanje. Cheri, m prale wi. Ok. Fè manje. M ap fè manje boo. cho a nan dife kounye a. M ap fè manje. Yeah, sa k gen la? Ah monchè, nèg poze, nèg la, nou konnen, n ap degaje nou menm. Ya, mwen anfòm, ou konnen. Monchè, mwen, sa w tande a, jan w tande a. Mwen te gentan konnen manzè ta pral esplike madanm li sa mwen. Ah monchè Monchè frè m m pap m pap baw manti brad la se mwen mwen m pa renmen met bagay kap pase nan fanmi m nan lari a kote moun men monchè cette fois ci c'est assez e bagay m pa renmen di moun lè manzè vin lakay mwen manzè menm lave li pat ka lave frè m li pa konn lave. Fi sa a m ba l lave, li lave rad mwen, m te gen yon seri chemizèt frè m, fi sa a ouvè kòlèt chemizèt yo, fi a pa konn lave, sesi sela se lòt bò, epi tout tan m tande l ap di m pou m achte machin a lave ba li, achte machin a lave, machin a lave, machin a lave, bon fi an lave, m di w lave a men wi, bon se mwen k ap di l konsa, non se pa konsa, ou konnen moun nan e madanm ou li ye, sa vle di moun nan te gen dwa pa konn fè yon bagay, ou konprann, ou la ou ede. Non monchè, non monchè, jan m di w la frè m, mwen manzè se mwen, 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 swivan sa m te aprann nan manman manman m, paske mwen depi m te tou piti manman m te konn mete m pou m lave rad mwen, se mwen ka, si l konn lave jodi a, l ka kenbe yon chemizèt byen, l ka kenbe yon kole mayo byen pou l lave l, se mwen k montre l. Monchè fi a se manje sale sèlman fi a ap fè nan kay la baz. E gen de fwa lè l vini mwen m oblije manje l paske Manje gen defwa m pa menm pale menm ou konprann bon m reziye m pran Mon konpè fi a sa gen 2 semèn la ou konn jan konpè w ye ou konnen mwen m pa nèg k ap rete nan kay mwen fò m sòti pou m al vann bagay yo nan lari an ou konprann m ap chèche m ap pras pou m pote kòb la nan kay la kèlkeswa jan l ye jan sitiyasyon an ye Monchè fi a gen 2 semèn la mon konpè m ka konte nan 2 semèn nan li fè manje 2 fwa. Mwen menm lè m vini, donk bon semèn pase a lè m vini li di m ah m pa byen m pa m tout bagay sesi ah pil pawòl. M vini, fatige m fatige a m just pran yon beny, m ale m fè manje pandan 3 jou m fè manje. Pou semèn sa a, m konte, fi an, m gentan fè manje 2 fwa nan semèn nan, chak fwa m vini se yon fatig, li pa byen, oswa li te gen yon tèt fè mal, lòt se pa tèt fè mal, se vant fè mal, bon jodi, yè menm, yè, yè lè m rive nan kay la menm monchè, m debòde, m debòde! Ah! E pa mwen ki te vle sa. Lavi lè w pran yon moun ou pa pran moun pou w ap plede chanje moun pasi pala paske ou gen sa la ou pa konn sa w pral jwenn deyò a. Men. Gen de fwa gon moun ou gen nan men w ou oblije kite l ale. Paske gen dwa gon ou gen dwa wè la, gon lòt ki bezwen l la. Epi mwen menm li pa fè m byen frè m. Li prale. Ou konprann? Nou pa nan diskisyon. Li prale, ou konprann? Enben oke konpè. A monchè m pa konnen men talè konsa m pral sòti m ka dwa pase nan zòn nan la. M ka pase wè w? A m konn madanm mwen. Madanm ou la, ou konnen e de kòkòday yo ye. Madanm ou pa pral vle wè m non. Non men frèm se pa fòt mwen non, e pa fòt mwen non. A moun ki konn sa map viv konnen e pa fòt mwen. Anben ok frèm. Ok baz mwen. Nap pale. Ok. Bonswa mesye. Bonswa. M vini la pou m te ka pote kle a remèt ou. Paske ou konn ou pa t la lè m te sòti a. Ok. Jis mwen remèsye w pou tout sa w fè pou mwen yo. Paske si jounen jodi a tann dat nou ansanm, ou chwazi di pou m kite kay ou ba ou, paske ou pa renmen m ankò. M vin analize ka a, m wè se plas mwen pa la vrèman, m oblije fè sa k nesesè a. Ok. M konprann. Paske depi lè nou ansanm, ou te gentan wè m pa konn fè manje. M. Tout sa m pa t konn fè, ou te reziye w ansanm avèk mwen konsa. Si jounen jodi an, ou chwazi ou pa ka sitirè m konsa kontinye, bon, m jis fè sa k nesesè a, se paske w pa renmen m ankò, plas mwen pa la ankò vrèman. Men jan m wè w pran desizyon sa a brèf la, sa vrèman egzajere. Nou pa wè, ou pa wè pandan tout tan sa a ou tou mwen menm m t ap soufri an non. Alò m pa wè tout tan w t ap soufri a, sa vle di kounye a ou p ap soufri ankò. Pou w pa soufri, se deyò pou mete m, sèke ou gen yon lòt moun ou pral vin mete la pou pa soufri. A ben! Ou pa pral jwenn yon lòt moun? Ou wè la m gen dwa pa kapab avè w gen moun deyò a la se Men se sa l ye wi. Bagay yo se konsa l ye. Sa k pou di w pandan m soti la ou pa t gentan gen youn ki antre, kòm m pa rantre nan chanm ou m pa konn sa k pase. Men sa k pou di w si w pa gentan vin met yon lòt moun la. Jis sa k nesesè a m fè l. Mwen menm, m konsyan ke menm ke m pa konn fè anyen, men gen moun ki chwazi, ki chwazi pou l ret ansanm avèk mwen konsa. Men ou menm, se konsa tou ou te konn ban m pawòl, cheri, m ap toujou la pou ou, bagay, menm ke m ap mete w chita pou m fè sesi, pou m fè kwèdèk, e jounen jodi a se sa w chwazi. Kisa pou m fè? M pa ka di w anyen, m oblije. Se tankou m pa chita pou m pa, se tankou m pa t chita pou m montre w fè bagay non. Se tankou m se yon moun, jan w ap pale a la, se yon moun ki te di w konsa l ap fè, men ki pa janm fè anyen. Men, èske ou montre m fè, ou montre m fè? Si w te renmen m vrèman vre, sa pa t ap rive jiske la. An, li pa t ap rive jiske la. Non. Wi. W ap trete m mal jis, ou konnen m gen paran. Ou pa ka trete m mal konsa. E se pa yon sèl gason k gen, valè gason ki genyen ki ka sipòte m konsa, oh non. Antouka, e pa t klè ou te pote pou mwen? Se li m te pote ba w menm wi. Non, klè non madanm, al lakay ou mèt ale. Mèsi bokou. Konprann, m ap di w mèsi pou tan sa a ou te fè m pase anpil la, konprann, tan sa a m son bon, m mèt di se yon tan gaspiye l ye, paske, men. Jodi a ou wè se yon tan gaspiye l ye. Non, tan sa m te fè w se tan gaspiye. Epi tou, m pa t vin la pou vin mete rad sitou, se pa tounen m te vin tounen avè w.